Bon, premye reyaksyon ki sòti, etanke yon fanm majistra, kòlèg mwen, e ke nou ansanm, e lè mwen aprè midi an, mwen vin aprann ensidan an ki pase a. Dèyè avan tou, m ap mande zanmi nou yo, medam yo, pou yo sispann pibliye foto a pou nou. Wi, se, non, li pa bon, sa pa bon. Kanpe sou piblikasyon foto yo pou nou. Non, se pa medam yo w ap mande sa non, mande moun yo. M ap mande popilasyon. Moun yo, vwala, trè byen. Pou yo ta sispann sou piblikasyon foto pou nou, paske tout moun konn sa ki pase deja a. Sa ap pèmèt ke nou menm majistra yo, espesyalman medam yo, nou konsantre nou plis. Paske se vre ke sa ki rive jodi an, Guerrier, se yon bagay familyal ke li ye. Nou p ap inyore sa, e ke se yon bagay familyal. Men kan il s'agit ke w atake pèsonaj lan la, se depase lè bòn. Se pa sèlman pou majistra Nice, men kèlkeswa nan youn nan nou kòm medam yo, kèlkeswa moun ki ta viktim de jan ensidan sa, se menm reyaksyon nou t ap genyen, paske vyolans lan li menm, li pa nan kesyon madanm, mari, se moun an jeneral ke moun pa gen dwa bat moun. Donk, jodi an nou menm, o nivo de la FENAFEM, o nivo de tout majistra yo, fanm kou gason, nou vrèman, vrèman, vrèman deplore sa ki rive a, e nou espere ke sou pe, n ap al jwenn ansanm la pou nou konsète nou, paske nou gon konferans de près demen a 9 è nan meri Dèlma, kote ke nou tout medam yo, majistra yo, nou pral rasanble nan meri Dèlma pou nou di non, ase, ase. Non, se twòp, nou pa ka nan nivo sa malgre efò ke n ap fè. Pa bliye Guerrier, nou se sèlman 12 mérès ki eli nan tout peyi Dayiti, nan tèt komin yo. Nou te o nonb de 143, gen 3 mérès ki mouri, nou vin rete avèk 140, men ladan yo pi fò se asesè yo ye. Nou se sèlman 12 mérès malgre efò ke nou konnen k ap fèt. Depi 1986, medam yo te pran lari pou reklame dwa yo, pou di non ak batay, pou di fòk nou reprezante nan tout kouch sosyal nan sosyete a. Men jouk jounen jodi an, nou nan wout toujou, nou poko ka rive. Men avèk nou grenn 12 mérès sa yo, nou te di nou sou wout lan toujou e nou konnen n ap rive. E malgre sa toujou, nou kontinye ap sibi sa yo rele vyolans, sa yo rele maspinaj la, nou di se ase. E nou panse jistis peyi nou, nou fè sa konfyans. E demen maten nan konferans de près lan, nou pral pale, majistra Niki ap la tou pou ke revandikasyon nou rive bò kote otorite santral. Men di mwen kòman ou wè l deja, ou pale avèk li, kouman eta despri l ye nan moman n ap pale la a? An mwen wè ansanm avèk li, li trè fèm, li trè fèm, trè fò. Ou konnen se fanm nou ye, menm lè tout bagay pa ale byen, men nan vizaj nou, nou se de konbatant, nou se de moun ki ap reflechi, ki ap panse peyi, pwoblèm yo ap pase, men n ap rete trè fèm pou nou kontinye batay, paske viktwa a se pou nou ke li ye. Malerezman foto yo piblik, yo wè yo, e nou anpil blesi, èske kounya l ap pran swen, e kò fizikman, èske plizoumwen tout bagay pa li hors de danger? Li hors de danger, li te lopital, li soti lopital la e aktyèlman ou konnen anpil, anpil zanmi pa bliye li se yon atis ke l ye, ou konnen sa sa vle di nan lè y ap tande atis la, anpil moun santi yo touche e jiskaprezan m ap pale avèk ou a la, li anfòm, li anfòm n ap pale epi pou ke nou kapab repran chemen an pou nou kontinye batay. Randevou demen 9 è nan meri Dèlma, konferans de près. Randevou demen 9 è, meri Dèlma, tout majistra fanm kou gason nou pral reyini pou nou di non. Se twòp ase avèk vyolans. E n ap mande tout près yo, silteplè, pou yo prezan avèk nou, près nasyonal e entènasyonal, òganizasyon de fanm yo, dwa imen, n ap mande moun sa yo souple pou yo prezan la ansanm avèk nou. Marie Yolène Gilles, nou konnen n ap tann li, n ap tann fanm yo la, n ap tann Sofa, n ap tann Kay Fanm, n ap tann tout medam yo pou vin fè fanm an demokrasi, n ap tann medam yo ki nan palman an, senatris Dieudonne Luma, 3 medam depite yo, nou di vin pote kole avèk nou, paske batay sa se batay nou tout ke l ye, pa gen rale kò dèyè, foti ke jistis peyi nou triyonfe. Mèsi anpil majistra. Depi w di jistis tri, vwala, mèsi anpil. Depi w di jistis triyonfe, sa vle di kèlke pa genyen e de pouswit jidisyè nan kesyon sa. Efektivman sa rive. Mwen pale avèk majistra Nice Simon talè a, gen yon mo ke l di m, ke m soulinye trè trè fò. Mwen soulinye mo sa e, bon, se yon mo trè fò ke m soulinye. E lè m di l kouman l ye, kouman eta despri a l ye, li reponn sèlman fraz sa, mwen santi mwen imilye. Se sa li di m, imilye paske an règ jeneral se sa rive li e ke nèg la bat. remèt li nan kondisyon sa. Men dezyèm, a mon avis, se kòmantè pa m ke m ap ajoute la, dezyèm nan se kanmenm foto ki ap sikile. Bon, foto yo se on moun ki fè yo. Ou ka remake ke l poste pou ke moun nan fè foto a, men malerezman foto a pibliye, li ale, li fè tout wout sa yo. Bon, antouka, se kanmenm grav, fò m di, yo ansanm depi kèlke tan, m kwè ke yo gen depi kèlke tan. Simon se yon timoun ki soti nan komin Lenbe, e tou pre Plezans, Lucie, tou pre bò lakay ou, e men ki depi kèlke tan ap viv a misye, men tankou n di se pa premye fwa ke misye ap frape l, menm jan nou sonje Ginou ki te mouri, se pa premyè fwa tou ke Valdo Jean te konn bat Ginou jiskaske li tiye l. E sa k fè m di tout medam jodi an e k ap viv la, si gon bagay klèman ke n ka di mesye yo, mesye pa oze leve men sou mwen, se deklarasyon sa pou di l. E pa gen kesyon de paske w marye a moun nan, paske ou nan legliz pou Jezi Kris, pou legliz, bagay sa yo, se fas yo ye, ok, se de fas ke yo ye, afè mouvman moun ap di w pou sosyete, se ou k ap viv sa w ap viv la. Ok, se ou menm k ap viv li, se pa ni legliz la, se pa ni pastè a, ni madan pastè a, se pa ni ougan an, ni kanzo, eksetera, oubyen ni sosyete, ni kote w ap travay. Mwen sonje yon ansyen minis ki te vin fè yon kont avè m nan Signal paske m te pale de nèg ki bat fanm. Efektivman, tout enfòmasyon yo te vin jwenn mwen, misye se yon nèg kòmsi lè l ap bat fanm, li woule. Epi, mwen menm, onètman, ou wè Queen sot ap di konsa ke m p ap ka konprann. Evidan m p ap ka konprann. E m pa bezwen menm konprann sa. M pa bezwen konprann sa pou yon nèg kòmsi kanpe epi l ap bat yon fanm. L ap bat li nan eta sa, kòmsi epi tout moun, kòmsi pou fanm nan aksepte sa. Hein? Wendy Phel, m pa konnen. E ou menm tou, pa egzanp, ou ap viv an Ewòp, notamman an Frans, ou gen fòmasyon jiridik, kouman ou menm ou wè kesyon sa, ou konprann li, ou te an Ayiti, ou te konn reyalite a tou. Wendy Phel, bonswa. Bonswa, bonswa Guerrier Henry, monchè se yon plezi pou mwen pou m patisipe avèk ou. Fòk mwen di w, bon, vi ke w pale de la France, la France gon fason ke yo rezoud sa. La France gon fason yo rezoud sa paske an oken ka yo p ap tolere ke yon moun ou pòte atent ak entegrite fizik yon moun nan nivo sa. Yo p ap janm aksepte l pou ou. Okontrè, sitou lè yon mari, lè se yon mari k ap fè l, Guerrier, lè w al tribinal, yo kondane w, yo ka menm entèdi w wè fanm sa pandan yon mwa, pandan 2 mwa, pandan 3 mwa. Oke? Yo ka entèdi w pase nan zòn kote moun sa rete. E sesi menm si w te marye avè l, menm si w te gen pitit avè l. Bon, brèf, sa se te yon parantèz. Monchè, mwen m rele w espesyalman pou m ka pale de kesyon foto a. N ap pale la, n ap pale de foto yo ki pa sipoze pibliye, majistra Akayè a ki mande pou yo sispann pibliye foto a. Mwen m ap di trè klèman ke mwen menm m pa antre nan lojik sa. Dayè mwen menm se petèt premye moun ki pibliye foto sa yo sou paj Facebook mwen, anpil moun pataje l, anpil moun ap reyaji. M ap di tou senpleman ke si foto yo soti, deja se paske majistra Anne li te gen volonte pou l fè foto yo soti. Se petèt yon fason pou li, sachan ke Guerrier Henry ou sot di la, se pa premyè fwa ke mesye ap bat li. Se petèt yon fason pou li, Guerrier Henry, pou l mande sosyete a pote l sekou nan sa ke l ap sibi a. W ap gad foto yo Guerrier, w ap wè se li menm ki poste, l ap montre pye, l ap montre lestomak, l ap montre do, e m si ke se li menm tou ki pibliye foto a. Foto yo fèt petèt avèk telefòn li, e se petèt li menm ki pibliye. Sètadi li gen yon volonte pou l montre sosyete a ki sa k ap pase l antanke majistra. E se petèt yon mesaj li voye klè bay tout moun tou, sitou moun ki di y ap defann fanm nan sosyete a. Se petèt yon mesaj ke l voye klè pou l di moun yo, finalman, fòk nou aji sou kesyon sa a, nou pa ka kite fanm yo kontinye ap sibi imilyasyon nan men mari yo oubyen nan men yon seri de gason nan peyi a ki panse yo se sèl chèf. Mwen, m vrèman kont lojik sa a, moun k ap di sispann pibliye foto etsetera. Si foto yo deyò, majistra a te gen volonte pou l te fè yo sikile, pou l te voye yon mesaj klè e pou l te mande sekou avèk sosyete a. E yn fwa foto sa yo pibliye, lajistis kapab aji. Lajistis kapab aji. Paske le mari, il a porté atteinte intentionnellement à son intégrité physique. E sesi, se pa Premyè fwa, m p ap pale de residivis paske l pa janm kondane pou sa. Men se pa premyè fwa ke l ap bat li. Antouka Guerrier, se tris e jan de bagay sa yo fòk yo sispann nan sosyete a paske mwen menm, moi personnellement, je vois très très mal un garçon qui bat sa femme, qui frappe sa femme. Parce que moi, quand j'étais enfant, quand j'étais gamin, ma maman m'a appris trois choses. Ma maman m'a dit, Wendy, il ne faut jamais voler. Il ne faut jamais dérober quelque chose qui ne t'appartient pas. La deuxième chose, il faut être discret. La troisième chose, si tu as une femme, pa janm frape l. Si fanm sa ap aji avèk ou yon fason, l ap mete w nan sitiyasyon pou frape l, kite l. Paske si l te renmen w, li pa t ap janm mete w nan sitiyasyon pou frape l. Pa janm frape yon fanm. E sesi, menm lè w ap fè lanmou avè l, se kesyon ti tap, ti tap, ti tap, si w ap ba l yon tap, pa ba li l fò pou l ka pa fè l mal. Se sa ke manman m te aprann mwen. Ah, ok, paske ou konnen gen tap ladan l. Bon, m konn sa, m konn sa, m konn sa. Wi, gen tap, men menm ti tap la, si w ap bay li, pa ba li l fò pou l ka pa soufri. Paske lè w fè yon fanm soufri, li pa nòmal. Antouka, mwen menm se sa ke m te vle di, e Guerrier, monchè, trè bèl emisyon aswè a. Se vrè ke emisyon an te gentan pwograme, men sa a nou pa t ap ka kite l pase, Guerrier. Mèsi anpil. E lè w di ou bloke moun yo, m manke di, woy, Guerrier bloke m, paske m panse m se moun ki te voye foto sa. M te pami moun ki te voye foto yo pou ou. Non, m te, Antouka, mèsi. Vwala, pa gen pwoblèm. E ou konnen tou l ap difisil pou m bloke w. Pou m pa di enposib. Wendy, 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 mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. E mèsi anpil. Bon, antouka, mwen, m panse ke sa li klè, mesaj la pase. E nou p ap pale de sa ankò. Nou vrèman p ap pale de sa ankò. Gen anpil moun k ap ensiste. E bon, sa pi grav. E mwen, m panse ke nou pale ase sou kesyon sa. Nou vrèman pale ase sou kesyon sa. Nou prale kanmenm wè lòt sijè aswè a, piske gen anpil bagay pou n pale. 17 oktòb k ap vini la, kisa k pral pase? Poukisa ekip Michel Martelly an pran tout ministè sa yo? Finalite a se kisa? Epi lòt kesyon, kouman Jean Henry Céant ap fonksyone nan primati lan? Se kanmenm kèlke pwen nou pral eseye wè. Pwosesis lapè a, kouman l ye? Jodi an, m ap pale avèk yon zanmi, mwen te tyen pou m te di sa. E li te enpòtan pou m di nou sa, e m ap di nou l aswè a. Mwen rankontre zanmi m, frè m, e monkonpè m, jodi a, Eric Jean Baptiste. Dayè, fiyèl mwen te nan machin nan tou. Misye gen yon bagay ke l di jodi a, e misye di m li prèske 10 a 15 fwa. E lè misye ap di m li, dlo koule nan zye misye. Misye di m, Henry, se 3 pitit mwen nèg yo ta pral tiye la, nèg yo te deside tiye. Misye di m sa ant 10 a 15 fwa nan yon konvèsasyon ke m gen ak misye. E chak fwa misye ap di m sa, zye misye wouj epi dlo ap koule nan zye l. Misye di se pa menm mwen menm, se pa menm ajan sekirite yo ke misye te wè. Misye di 3 timoun, yon timoun 7 an, yon timoun 11 an, yon timoun 16 an. Misye di 3 timoun mwen yo nèg yo ta pral tiye. Misye repete m sa plizyè fwa e chak fwa misye ap repete sa, dlo koule nan zye misye. Sa vle di egzakteman sa vle di. Nèg yo te vini jisteman pou yo te asasinen misye. E chèf gang ki fè sa a, misye reklame sa l fè a. Misye klè sou sa l fè a. Misye ta pral tiye 3 tifi. 3 inosan. Bon, si misye menm di vi l pa t vle di anyen. Men pou nèg la deside pou l deside tiye 3 timoun li. Monchè anpil kouraj Eric Jean Baptiste. Paske jodi a m t ap viv ou men m ka konprann ou. Paske m sèlman imajine mwen menm ki gon grenn. N ap pran poz la, n ap tounen. Lesklavaj.